Avèk yon 500, 1 milyon dola, guys, nou kapab pran yon 300, yon 3000, yon 2000 kawo de tèren, epi nou kiltive li, epi ba pèp nou manje first. Ase m wè ke tout moun se ap worry pou y ap voye manje deyò. Sa vle di ke olye ke moun yo travay pou yo desann manje an Ayiti, bay pèp yo manje, m wè tout moun ap worry. Men menm, youn nan rèv m ta gen, m santi ke tout kote m ta mete pye mango, pye bannann, pye lam veritab. Sa vle di ke sou tout wout la nèt pou bagay sa yo nou plante yo tout kote. Sa vle di ke pou pèp la jwenn manje pou l manje. Sa vle di ke nan ka ke w pa jwenn diri, ou pa jwenn poul, ou pa jwenn anyen, men w grangou, w ka pran de mango manje. Te gon lè m te grangou la, e de mango m pran m manje, epi vant mwen plen. Oswa w pran lam veritab ou bouyi l, oswa w pran bannann ou bouyi l ou manje. Peyi Dayiti se yon peyi twopikal li ye, nou pa ka ap swiv nèg blan yo. Blan yo menm nan y ap plante yon pakèt bann myrtle trees lan peyi yo, sa fè ke twa ka moun gen alèji Ozetazini. E myrtle trees yo ki ban nou alèji konsa. Men an Ayiti se yon peyi twopikal nou ye, nou pa ka plante kankou sa fè jaden di desen nou fè lakay nou an, nou plante manje. Jocelyn di m non monchè, ki afè flè m ap pale? M pa ka nan yon peyi twopikal m pral plante flè. Monchè, se mete bon bannann la, bon piman, bon dis, bon dat. Efektivman, jaden di desen an li fè sans vre. Konprann, guys? E se youn nan bagay ke nou menm Ayisyen, ou pa bezwen gen anpil lakou. Paske si m wè nan ti lakou ke n gen lakay nou an la, m wè within 6 mwa, kisa ke n reyalize nan ti lakou sa avèk jaden di desten sa, nou gentan vann piman pou 1200 dola ayisyen. Sa vle di ke nou tèlman gentan fè rekòlt. Sa vle di nou fè rekòlt 5 fwa. Ok? So sa vle di ke genyen yon espwa pou peyi Dayiti. Lè ke nou menm Ayisyen deside ke pa gen okenn moun k ap rantre vin sove nou eksèpte tèt nou. Konprann? Pa gen okenn òganizasyon ONG, pa gen okenn blan k ap rantre vin sove pèp ayisyen. Se nou menm Ayisyen ki pou sove tèt nou. Se nou menm Ayisyen ki pou make sure ke nou gen de lidè serye, konsekan, ki la, ki pou advocate pou nou, ki pou make sure pou mete materyèl la pou pèp la travay, men. Pèp la se yon timoun ke l ye. Se sa ke w ba li. Se guidance ke w bay pèp la, pèp la pral swiv. Si w di pa met fatra la, pa jete fatra la, of course, moun yo p ap jete fatra la. Men anvan ke w di moun nan pa jete fatra la, kisa ke w mete an plas pou l pa jete fatra la? Èske w mete garbage can kote pou l jete li? Èske w fè trash recycling? Konn ta bann bagay. Paske n ap di moun yo pa fè yon sèten de bagay, men nou pa ba moun yo mwayen, nou pa ba yo tools, nou pa ba yo zouti. Tankou m t ale Kòmye la avèk Chacha. Chacha se te premye guest ki te pase nan kay la. La nou t al Kòmye. Monchè, nou rive Kòmye, nou t ap distrè nou, n ap wè ba yo nan YouTube channel mwen. Ou konnen an desandan Kòmye, guys, wout la bloke. Lè nou rive sou gran boulva la, wout la tèlman bloke. Jocelyn t avè m, Jocelyn t ap kondi, Jocelyn panike, mwen k oblije pran volan. Guess what, guys? Se yon motosiklèt nou peye 20 dola ameriken pou nou swiv li pou l pase anndan avè nou lan Madlin, jis anndan nèt nou pase. Bon, e lè sa m vin wè Okap, monchè, Okap merite refèt, menn. M wè se sou rivyè nèt n ap pase. Yon sèten de wout moun y ap fè anndan pou y al lage nou lan, kòman kafou sa rele ankò a, lan katye Moren, pou nou bypass tout wout la. Li lèd, e tout anndan sa yo. Tout inisyasyon ke m genyen, m ta pran kamera pou m filme, wi. Men, m konnen pèp ayisyen se yon pèp ki emosyonèl. M pa filme pou yon sèl rezon, pou yon sèl rezon only ki fè ke m pa filme. Sa fè ke m pa filme, paske pèp ayisyen panse ke si w filme bagay ki lèd, yo panse se kraze n ap kraze peyi a. Men kankou m di yon moun yo fò gen balans. Yon moun ou pa ka antre an Ayiti pou ap bay bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Se menm sa te gen anpil bagay ki lèd nan peyi a, e si nou pa montre yo kòman moun yo ap pran konsyans pou yo chanje l. Konprann? M konprann ke gen yon sòt de ti mix nan bagay sa yo. Se pa pou di ke n ap pwomote bagay ki lèd an Ayiti, non. Men gen anpil bagay ki lèd nan peyi a vre, timoun. Se pa jwèt, non. Mwen di w m ap pase Okap la la, men se yon wonte, wi. Chak fwa gen yon moun di m Okap la, tèt mwen fè m mal, wi. M pa vle ale. Paske wout yo pa bon. Se sou labou, se sou fatra ke yon moun ap mache. Li lèd. Konprann? E ou mande ke dirijan ki nan plas yo menm, kisa nèg yo ap regle. So, pèp la te tèlman vekse, epi nèg yo bloke wout la. An un sens, mwen menm, li deranje m pèsonèlman, paske m t ap soti Kòmye pou m al lakay mwen, but m pa ka fache, paske sa y ap fè a, li pral benefisye mwen, si yo ka fòse nèg yo ranje wout la. Demen la, yon ti machin mache tou nèf la, machin sa gen dwa pa menm ban m yon bon anyen nan men m, paske tèlman wout la pa bon, guys, m ap rantre nan dlo, se yon sètèn de gwo douk, w ap rantre nan dlo, ou pa konn ki twou ego ke w pral jwenn, ke w pral douk nan dlo ladan li. Chak fwa ke m rantre nan yon ma dlo, paske ou pa konn wout, ou pa konn zòn nan, ou pa konn anyen ditou. E pa gen okenn moun ki ka gide w, ki di w men ki wout pou w fè. So, sèl chans ke m genyen, se kote moto a pase a m swiv li. Paske m di, a, si moto a pase la, pa gen Toyego, ban m swiv moto a. Se sèl sa sèlman ki te sove m, paske m pa ta pral pran chans pou m rantre lan yon ma dlo, m pa konnen ki tou ki nan mitan ma dlo a. So, se tout bagay sa yo ke m ap viv la an Ayiti. Men yet, avèk tout sa ke m esplike nou yo a, guys, m p ap trade desizyon ke m pran pou m retounen back pou m viv an Ayiti kòm retiree. So, for ti 6 mwa ke m gen an Ayiti a, monchè, m ap byen viv, wi. E m ap redi sa ankò, m pa kwè ke yon moun Ozetazini avèk tout luxury ke nou gen, n ap enjoy, you guys, ke nou pi alèz ke mwen jan m ap viv an Ayiti a. Paske gen yon sèten de fòm de serenite ke m gen lakay mwen, ke m genyen, men, yon sèten de peace. Ou konprann? Se sa sèlman ki ban m ti presyon, se lè mwa rive, ou konnen, m still ka mèt Ozetazini, lè bil yo ap tonbe. Bil credit card, bil E-ZPass, ou konprann? Bil mortgage, bil this, bil that. E se yon bagay ke m ta bezwen. Bon, jiskaske w mouri, w ap toujou gen bil. But m ap wè si m te ka diminye bil sa yo. Ou konprann? E si bil sa yo diminye, mwen an Ayiti la, e jan ke menm avèk ti Jo la, nou fin set up la, si n depanse 500 dola pa semèn, se twòp kòb. Sa vle di ke l bay 2000 dola pa mwa. Lè m di 2000 dola pa mwa, paske nou gen yon lifestyle, men se pa t lifestyle sa m te genyen. M te kapab viv a 500 dola pa mwa, menm a 500 dola pa chak 2 mwa menm. Paske gen moun ki viv avèk kòb sa. E se nan sans sa menm menm mwen pale. So, mwen ankouraje nou mete tèt nou ansanm. M ankouraje nou fè consortium. M ankouraje nou vini avèk yon ide pou nou reyèlman ede peyi a soti nan sa l ye a. Se nou menm. Mwen di n sa, se nou menm, guys. Se nou menm ki avni peyi Dayiti. Chak grenn dyaspora Ozetazini. M pa di n vini pou kont nou. Ok? Mwen di nou mete tèt nou ansanm. Right, Whitney? Mete tèt nou ansanm. Kreye consortium epi rantre an Ayiti epi fè yon bagay ki konsekan. Pa vin an Ayiti vin fè ti bagay dèyè manman, ti bagay tèt chat. Non, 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 non. Fè yon bagay konsekan epi fè yon sosyete anonim, rantre an Ayiti menm jan avèk tout moun. Epi kreye yon bagay ki bagay. Mèt Fèy Vèt kòmanse ba li a an 2000 konbyen, my dear? 2023. An 2023, Mèt Fèy Vèt kòmanse. Li menm avèk Alix, nèg yo kòmanse ti bagay sa. Men sa nèg yo reyalize la kounye a la menm. Nèg yo reyalize yon bagay menm ki sitèlman grandyoz, fò pa ranse. Konpayi sa kòmanse a 300 000 dola. Ok? E m byen kwè ke l pran wout nan Boston. M wè la, nan Boston, Cadence TV, tout ti mesye sa yo ki t ap pwomote l. 300 000 dola nèg yo kòmanse. Kote w wè espas sa ye a la, se te yon espas ki te gen fatra ladan l. Ok? E te fatra ki te ladan l, nan espas sa. Ok? Apre sa, guys, guess what? Nèg yo peye, yo tire tout fatra, epi nèg yo ap viv. Ok? Yo tire tout fatra nèt, nèg yo ap viv. And guess what, guys? Men kounye a, men konpayi an evalye kounye a a 5 milyon dola. Konpayi an evalye a 5 milyon dola. E m gen enpresyon apre ke nèg yo fin genyen tout machin sa yo an plas, paske machin ke nou wè dèyè yo la, m te montre nou an la. Lè nèg yo fin gen tout machin an plas sa la, se yon konpayi ki pral evalye a nenpòt 100 milyon dola. So, te gen moun ki poze m kesyon, Poulain, kòman yo ka envesti avèk Mèt Fèy Vèt? Let me tell you guys. Pou envesti avèk Mèt Fèy Vèt, Elan, ou gon nimewo telefòn Mèt Fèy Vèt? De tèt? Ok. Ban m wè si m te kapab rale telefòn nan. Tou ekri li, guys, m ap ba nou nimewo telefòn Mèt Fèy Vèt. Paske m konnen m live la, m p ap kapab tcheke, Brittany. Brittany, tape Harry Nicolas la pou mwen, Brittany. M ap ba Brittany tcheke pou mwen. Ou jwenn Harry Nicolas? Harry Nicolas, tande, tande, tande. Harry or Henry? Harry Nicolas. Harry Nicolas. Ou wè li? Wi. Tape li. Ki nimewo a? Li l pou mwen. 509, 46, 99, and then 49. Oh, Brittany, ba moun yo byen, tande Brittany. Repete ankò, Brittany. Ba li le. Wi, kòman ou di, is it 89? 89, ban mwen. Wi. Non, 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 99. 90, 99. Oh, ok. So 509, 46, 99, 99, 99. Guys, men ni. Harry Nicolas, men telefòn nan, si nou vle pran. Men ni, 509 46 99, li fasil, wi. 99, 99, 99. 9 6 fwa. Ok. 9 6 fwa, yeah. Bon, m repete l ankò. 509, guys. Sa se nimewo telefòn Ayiti, mesye. 46, make l, wi. 99, 99, 99. Se telefòn Mèt Harry Nicolas, telefòn Mèt Fèy Vèt. So, si nou bezwen envesti, ok? Si nou bezwen envesti, nou ka rele Mèt Fèy Vèt. Ann pa rele l kounye a la, paske Mèt Fèy Vèt reyèlman busy. Men lòt semèn, apati de lendi, n ka bagay. Ilan, a konbyen kòb yo ka kòmanse nan envestisman lan? Share ka kòmanse a 2000 2000, dola. Ok, share la kòmanse a 2000 dola, e mwen kwè nèg yo pwomèt 25%. 25%. 25%, guys, enterè pou yon ane. A kondisyon ke w achte share la pou 2000 dola, e pou gen 25% enterè sou li. Sa vle di ke sou chak 1000 dola, ou fè 2500 dola. Non, an di la, 250 dola. Sou chak 1000 dola, ou fè 250 dola. Sa vle di ke si w envesti 2000 dola, lan 1 an, w ap vin gen 500 dola sou kòb sa. Gen chwa pou 1 an e 2 an. Yeah, ou gen chwa pou 1 an, ou gen chwa pou 2 an. Ok? Ou di mwens, ou gen dwa achte share, e share la menm nan, li la pou yon bon tan, but ou vin kounye a la, si konpayi an fè pwofi. Ranmase chak ane. E chak ane, e pou fè pwofi nòmalman. Yo ka reinvesti. E ou ka reinvesti share la, oswa ou gen dwa pran benefis la e pou kite manman kòb la ap travay. Guys, I'm telling you, li lè li tan pou nou kòmanse envesti lan bagay k ap bay pèp ou manje, lan bagay k ap ede moun. Konprann? Maten an, m sot montre w la, se konbyen kawo de tè ke n sot gade la, ke nèg y ap travay? 1000. Hein? 1000. Non, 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 1000 acres. 185 acres. 195, 185 acres ke nou sot la. Demen nou pral wè 2000. Demen nou pral wè 3000. 2000. 2000 ekta. Well, lè yo konvèti li 3000 et quelques. Kawo. Sa nou wè jodi a, lè yo kalkile, it's 1000 acres. 1000 acres, ok, ok. US acres. Yeah. Sa se kawo l te ye, se 1000 acres. Yeah. Sa vle di, guys, anpil tè, wi. Tèt mwen fè m mal, wi, lè m gade tè yo. E konpayi an la, yo pral gen machin lou. E m t ap tande mesye Alex t ap pale, se tè a yo bezwen fin genyen, epi pou yo ba yo materyèl lou pou yo kòmanse plante. Sa vle di ke, men menm Ozetazini, guys, m p ap ba n manti, si pou pèdi kòb lan stock market la, m pèdi anpil kòb nan stock market la. E blan yo se vòlè yo ye. Yo speculate avèk lajan. On lè yo monte l, on lè yo desann li, ou konprann? Ou pa konn kisa, ou pa konn, yo jwe avè li. W ap envesti nan stock market la, se bagay speculative ke l ye. Nèg yo derivative ke nèg yo vann. Nèg yo pa reyèlman vann ou bagay ki tangible vre. Ou pa ka tèlman wè. Ou pa ka wè li. Men menm pa ma envesti nan Mèt Fèy Vèt, paske mwen wè ke premyèman, Mèt Fèy Vèt ap bay pèp mwen manje.